Salut tout moun! Pa bliye nou sou chanèl Best News TV a, kote nap jwenn anpil video chak jou kap vrèman enteresew. Pa bliye abònew ok, nap tounen apre poz la. Nou retounen apre poz la. Rezon ki fè mwen fè tutoriel sa pou nou, se pou moutre nou kijan ke nou ka aktive entènèt sou telefòn nou lè entènèt la pa vle moute. Kijan nou ka kreye kont APN nou sou telefòn Android nou. Pou w kreye yon APN sou yon telefòn Android se yon bagay ki trè senp, men se konnen l lan ki difisil. Kont APN nan ka ede w fè entènèt ou vin pi rapid e li ka fè entènèt ou tou vin lan, sa depan de jan w pral kreye l, jan w ap itilize l la tou. Avan nou kòmanse, m ap mande w pou w abòne w avèk chanèl la paske anpil videyo pral soti chak semèn k ap vrèman enterese nou. Pou w kreye yon APN sou telefòn Android ou se yon bagay ki trè senp. W ap jis pran telefòn Android ou, w ale nan paramèt. Ok, la ou vin nan paramèt la, w ap jwenn anpil opsyon. W ale nan plis, paske mwen menm se yon LG ki nan menm, se sa k fè l moute konsa. W ale nan rezo mobil. Rezo mobil. W ale nan pwen daksè. Ok, ou wè la pa gen okenn pwen daksè ki kreye, pa gen okenn APN ki kreye. Ou peze sa, w ale nan nouvèl APN. Ok, non konfigire. W ap mete Digicel. DigicelHaiti.com. Ok, APN w ap mete web. Sa yo pa tèlman non itilizatè, sa yo pa tèlman enpòtan. Ok, ou wè la, bò kote telefòn nan make a 39 pousan, gade nan tèt ba a w ap wè 4G a pa moute ni LTE, pa gen anyen ki moute. Imedyatman ou peze anrejistre. Ok, la l anrejistre, aprè kèlke segonn w ap wè l moute. W al ouvè entènèt ou. Ok. Aprè kèlke segonn l ap moute. Ba w 4G. Se pa maji. Se yon bagay ki trè senp, trè senp, trè senp. M ap di w mèsi paske ou te rete nan fen videyo a. Epi envite tout zanmi w, fanmi w gad videyo a paske l ap vrèman itil nou. M ap pa bliye abòne w avèk chanèl la pou plis videyo. Mèsi. Tchaw.